2023, lè w antre isit dènye resaman la, èske, e paske pa bliye, ou pral gen yon bon peryòd de 2004, si w vle, jiska 2015, 2016, lè w gen eleksyon nan Grandans yo, lide de la revolisyon, sa kòmsi li te pran yon poz nan tèt ou. Kounye a, lè w retounen an Ayiti, nous sommes en 2023, ou vini avèk lide de revolisyon, mwen menm sa m eseye bezwen konnen la, pou piblik lan, byen si, èske ou te gon ekip, ou te gon gwoup ke w te di, oubyen ou te reflechi, ou di, mesye, fò n fè yon revolisyon, fò n chanje bagay yo. La, mwen an desanm, si w vle, 2023. M ap di w ke avan ke blan avèk Leta ayisyen konplote pou yo kidnape m, e yon senatè nan yon peyi, ilegalman, san baz, san prèv, san anyen, e kondane m nan lòt bò a, m ap di w ke ide revolisyon te deja nan tèt mwen. E si m pale avèk moun Grandans, lè m t ap fè kanpay, tout kote m pase, m te pwomèt yo ke nou pral batay pou n chanje estrikti Leta sa a. E si w pale, ou kab mande nenpòt moun Grandans, youn nan premye bagay mwen te di yo, se jan Leta sa a ap fonksyone a, fò n chanje l. E Sena de la Repiblik la ke mwen menm m t ap brige a, m te di yo, youn nan premye bagay m pral batay, se pou fè ke peyi a sèlman gen yon chanm dè komin, li pa bezwen Sena de la Repiblik paske m panse twòp depans ap fèt nan enstitisyon sa a, tandiske timoun yo pa kab jwenn lekòl, pa ka gen lopital, e agrikilti kanpe sa. Bon, donk se yon seri de ide revolisyonè ke m te genyen depi lè m te nan kanpay. Men, m ap di w ke pandan m nan men blan an, nèg ki kidnape m yo, mwen li yon ekip liv, m konprann yon seri de bagay, mwen di, bon, desideman, Ayiti, men ki sa l bezwen, se yon revolisyon. Men, pa tankou 2004. Se yon revolisyon, se yon lòt bagay, yon revolisyon pasifik. Se sèl li ki kab mennen n kote n vle rive a. Paske ban m ba w, anpil moun panse ke Guy Philippe ap vin la tankou 2004, l ap vini, l pran zam, epi l tire bagay, epi l pran komin pa komin, atake komin pa. Non. An 2024, bagay sa yo pa kab fèt. Paske Guy, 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 Guy la, Guy, Guy, pa bliye, mwen se youn nan jounalis ki fè plizyè entèvyou ansanm avèk ou. An nou retounen petèt nan debi ane a. Tout entèvyou ou fè nan debi ane yo, y avait absolument rien de pacifique. Ou pa t janm itilize mo sa. Dayè, ou di w ap antre Pòtoprens avèk nèg ou yo, Bsap, w ap gen nèg Bsap avè w, gen de moun nan lapolis k ap akonpanye nou, gen de moun nan lame k ap akonpanye nou, men tout moun w ap site yo la, se de moun k a zam. Sa vle di kesyon m nan, e dezyèm kesyon pa m nan dirèkteman, Non, ban m reponn talè, talè, dezyèm kesyon m nan dirèkteman, lè ou planifye revolisyon an, pa bliye revolisyon an se te chavire pouvwa sa k te la, ou te klè sou kesyon sa a, ki jan sa k te nan tèt ou dans un premier temps en termes d'organisation e pou fè revolisyon an e chanje sistèm sa a? Ki sa k te nan tèt ou dans un premier temps? Nou avan 7 fevriye. Ann rete avan 7 fevriye. Ki sa k te nan tèt ou dirèkteman? Premye jou m pale de revolisyon, lè m fin rantre, pale, pase Jeremi m al Ansdeno. M pale de revolisyon nan Ansdeno. E m te byen defini ki tip de revolisyon. Paske m te di se pèp la k pou devan. Se sa m te di nan Ansdeno. Mwen di moun yo si nou vle l, si nou prè pou nou fè l, m ap akonpanye nou. Se sa m toujou di. E m di 7 fevriye m ap vini pou m nan tèt manifestasyon avèk pèp mwen, pou nou fè tankou Sri Lanka, pou n al vizite nèg yo. Se toujou yon revolisyon pasifik avèk pèp ayisyen an kòm gid, epi nou menm nou la pou n akonpanye pèp la. Se sa k dè le depa, depi premye fwa m pale de revolisyon, se sa m pale. Guy, m sonje nan yon entèvyou ou di gen de moun depi yo kanpe nan revolisyon yo, e revolisyon ap arete yo. Sa vle di ke, èske ou te gen yon premyè estrateji? Quelle a été la toute première stratégie avant menm 7 fevriye a? Sa k te nan tèt ou dirèkteman? Paske m sonje tout kesyon yo poze w, n ap debarase peyi an de nèg sa yo, yo pa ka dirije, eksetera. Kisa k te nan tèt ou dans un premier temps? Se menm sa k toujou nan tèt mwen jodi a pandan m ap pale avè w la. Se revolisyon k pou kontinye, se chanjman k pou fèt, se sistèm nan pou nou kraze. Pa gen anyen k chanje nan premye jou m te pale de li a ak jodi a pandan m ap pale avè w la. Guy, Guy, m gen entèvyou yo, yo piblik e la, si m woule youn, w ap wè kòmsi diskou a chanje apre 7 fevriye. Èske w konsyan ke diskou a pa menm? Paske dans un premier temps, Bsap, e sa k fè, e sa k fè, ou wè peyi an, yo t ap tann sa, yo swaf ou. Paske gon bagay, on segonn, wi. Ann antann nou. Wi, ann ale. Aprè sa k pase 7 fevriye a, se nòmal kòm lidè, mwen menm pou m pran yon rekil, pou m panse, pou m gade, pou m wè ki jan, ki estrateji n ap fè pou n mennen pèp la kote nou di nou pwomèt ke n ap mennen l lan. M pa pral mennen pèp mwen a la boucherie. M p ap mennen moun kote yon seri de moun vini avèk tout fòs leta e konplisite anbasad amerikèn, anbasad de Frans, anbasad di Kanada, avèk konplisite yo e tout sipò yo. pou ki soti ak detèminasyon pou vin asasinen, m pa pral pran pèp mwen pou m voye l konsa. Se nòmal. Aprè jan m wè jan nèg yo fè l la, si l klè konsa, ke machin nan sot nan meri Petyonvil, li parèt, nèg yo parèt, yo asasinen tout moun sa yo, tout nèg BSAP sa yo ki pa t gen okenn entansyon batay avèk lapolis ou avèk okenn lòt moun. Pou aprè ou wè yo asasinen yo jan yo asasinen l lan. Pou inite lapolis vini, pou vin kouvri pou gang meri Petyonvil yo ak lòt gang ki asasinen nèg yo. Donk nou annafè. Nou vin wè ke n annafè avèk yon leta kriminèl e nou annafè avèk yon kominote entènasyonal, yon Core Group kriminèl. Donk lè sa a, nou oblije chita pou nou redefini estrateji nou. Men anyen pa chanje, revolisyon an fòk li kontinye, mobilizasyon an fòk li kontinye e fòk nou demantle sistèm sa a. Se sèl fason Ayiti ka jwenn wout li. Mwen sonje nan yon kesyon m te poze w sou bann moun Channmas ki di yo pare y ap tann ou e ke yo ka tire kout fizi, repons ou an se ke nou pa nou pap pè, nou pap kouri, nou pap kouri sou moun, nou pap kouri pou moun. E 7 fevriye, 7 fevriye, moun yo konstate ke ou vin Pòtoprens, epi popilasyon rete Pòtoprens ap tann ou, e ke Guy kouri, Guy kouri pou yo. Guy kouri pou yo paske moun yo estime ke y ap tann ou, yo pa jwenn ou. Guy, anvan, anvan n al pran, anvan n al pran faz. Non, Guerrier, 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 ann pale klè. Sa se ou k di l. Men popilasyon an konnen byen ke nèg yo gen ransèyman, kote m ye, ben yo asasinen nèg ki devan m, mwen, yo antoure m. Ou konn konbyen tan m pase m ap batay pou m soti kote m soti a? Ou konn konbyen tan m fè m ap batay pou m chape anba men anbiskad ke m pran an? Ou pa pran anbiskad menm Jean Jacques Dessalines lè ou pran yon anbiskad ou pa ka anyen ou ka fè. Guy, sa, Guy, sa etone m. Tande, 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 mwen di w malgre ke yo pran m nan anbiskad, malgre m fè plizyè jou pou m soti anndan sèk la, men m arive soti ladan l. E pèp mwen konprann mwen trè byen. Pèp la konn sa k ap fèt la. Pèp la konprann sa k ap fèt la. Donk kòman pandan m te nan anbiskad la, pandan ke nèg yo antoure m avèk tout zam sa yo, pandan nèg yo ap touye, tire sou nenpòt ki moun ki pase, kòman w te vle pou m te sòti? E èske sa vle di Guy ou pa t metrize sitiyasyon an? Ou pa t gen enfòmasyon ke nèg yo t ap pare pou ou? Men byen si ke m pa t metrize l. Byen si ke m pa t metrize l paske m pa t janm met nan tèt mwen ke yon leta ka kriminèl konsa. M pa t janm met nan tèt mwen ke de moun k ap soti pou al fè yon manifestasyon pasifik, ke de kriminèl ap sot nan yon meri Petyonvil, nan yon machin, pou vini pou asasinen tout moun sa yo, e pou dè inite lapolis ap vini vin kouvri, e w gen yon leta k vin kouvri, e w gen anbasad yo k vin kouvri. Nou pa t janm panse ke n te kab rive nan eta sa a. Bagay yo te grav, nou te konnen li te grav, men pa nan eta sa a, pa nan nivo sa a. Donk wi Guerrier, nèg yo fè yon anbiskad pou yo te asasinen m, e wi Guerrier, m fè plizyè jou pou m soti anndan anbiskad sa a. Ok, sa vle di ke ou pa t rive metrize, ou pa t gen twòp enfòmasyon, twòp eleman sou sa nèg yo te pare. Men, e. Guerrier, ou genlè pa konprann. Guerrier, nou pa p batay ak Ariel Henry, non. Sèlman, non. Se ak yon sistèm ki gen tout gwo anbasad nan Pòtoprens yo, wi. Non, men, non, le commun, le commun, le commun des mortels, moun k ap gade, moun ki te nan lari yo pa t wè anbasad, yo te wè de polisye, nèg a zam, menm jan yo te panse. Wi, men se devwa nou kòm lidè e kòm direktè dopinyon pou nou fè yo konprann reyalite a, e sa k ap fèt la. Paske se pa yon jwèt k ap fèt la, Guerrier. Nou pa vin jwe la. Nou di yon revolisyon ap fèt, l ap fèt. Nou di ke n ap batay pou n chanje sitiyasyon peyi n, jiskaske n gen souf, n ap batay. Men pou nou batay, fòk nou analize l, fòk nou planifye l, e fòk nou la. Se sa k fè ke nou menm, n ap pran tan n, nou te pran tan n, nou fè yon ti rekil, nou gade, nou gade bagay la, pou nou di, mezanmi, men ki lòt estrateji, men ki jan n pral avanse, men fòk revolisyon an kontinye, fòk mobilizasyon an kontinye. Se sa l ye wi, Guerrier. E èske w panse mobilizasyon ap kontinye? Èske w panse pouvwa a li menm l ap chanje, l ap chanje atitid fas a mobilizasyon an? Mwen panse ke premyèman fò n fè tout moun konprann, tout moun lonje dwèt sou vrè responsab sa k ap fèt ann Ayiti jodi a la. Si Ariel Henry la ilegalman, si pa gen okenn legalite, si pa gen okenn lejitimite, e l ap gouvène, l ap dirije, l ap touye, l ap asasinen e l ap vòlè kòb leta pou l peye gang, pou l peye moun al touye moun, se paske anbasad amerikèn vle l. Se paske Core Group vle l. E lè w di Core Group, ou di sou kòmandman anbasad amerikèn. Se sa l ye. Se yo k met Ariel la. Chak Ayisyen k mouri, se yo k ap touye Ayisyen k ap mouri yo. Sa k pase Bsap yo, se yo k touye ajan Bsap yo. Sa k ap pase jodi a la nan Mibalè, nan tout kote, tout kote moun ap mouri, se yo. Tout pil moun yo k mouri nan Jeremi, ki mouri nan Wanament, ki mouri nan Tigwav, ki mouri nan Okay, ki mouri tout pil moun peyi sa yo k ap batay pou yon chanjman pasifikman ki asasinen, se paske anbasad la bay lòd pou yo asasinen yo. Ke yo pa vin fè ipokrit, vin pran pòz yo demokrat, se yo k kenbe delenkan sa, se yo k kenbe kriminèl sa. Donk wi Guerrier, se sa l ye. N ap batay ak yon sistèm e n detèmine, nou di n ap batay e n ap venk sistèm nan. E m ba w garanti, si nou rete detèmine, si nou rete mobilize, sistèm nan ap tonbe. Mobilize kouman? Kijan? Tankou ou di pasifik, pasifik la vle di kisa? Si m ta vin kanpe sou radyo avè w la, m di w kijan m ap mobilize, ki nouvo estrateji, ou t ap pran m oserye? Non, men Guy, moun yo pare deja. E dayè ou sonje, m te di w sa, m te poze w kesyon an, ou te mande pou moun yo pare, e lè yo pare, lè m konstate yo pare, mwen di w yo pare. E ou anonse, on segonn, wi, on segonn, on segonn. Ou anonse ke e ou fè apèl a de nèg ame, de militè, ou di militè ki konsekan yo, polisye ki konsekan yo, rejwenn pèp la nan manifestasyon an. Men ou wè, ou te lanse de apèl a nèg k ame pou vini. Malerezman, nèg yo pa reponn. Non. Egzakteman, se vre. Nèg yo, ou lanse de mesaj pou yo vini, polisye serye, e militè ki vle peyi a chanje, ajan BSAP yo k toujou la. Apèl la lanse, nèg yo pa vini. Lè w di, pa egzanp, revolisyon pasifik, Pasifik, èske se manifestasyon? Pasifik, èske se bloke lari? Pasifik ki jan? Revolisyon pasifik kouman? Ki, èske pèp la dwe toujou pran lari oubyen? Revolisyon pasifik la, sa vle di se pa yon revolisyon kote moun pral pran zam al tire sou lòt. Se pa yon kote k pral gen be de san. Se pa sa k planifikasyon nou, se pa sa n planifye. Revolisyon an, wi, yo ka bloke lari. Wi, pèp la ka bloke lari. Kòman? Si se fason pa l pou l manifeste, si se fason pa l pou l di otan, pou l di l pa kab ankò, wi, e m ankouraje l mobilize, m ankouraje l nan sa. Fòk nou kontinye l, fòk nou fè l. Paske si nou bay legen, si nou kanpe mobilizasyon an, nèg sa yo, y ap pran l, y ap pase l ba yo menm moun sistèm nan pou y al vòlè lòn yo nan Nòdès. Paske tout batay kanal la, se pou lòn gen nan Nòdès. Se sa yo bezwen, vòlè lò k anba kanal la. Tout batay la, se pou yo vòlè kobalt nou, vòlè iridyòm nou, vòlè tout sa n gen nan sousòl nou. Se sa yo vle. Epi pandan yo gen ap di ke nou se rezèv yo, ke petwòl nou an se pou yo, pandansetan y ap viv tankou nan yon liks, epi nou menm, nou menm la n ap peri nan grangou, yon timoun pa ka manje, anyen pa kab fèt, yon peyi pa kab avanse, n ap viv tankou bèt. Se sa batay la ye, se sa revolisyon an ye. Se yon batay kont yon sistèm, yon sistèm ki gen alatèt li anbasad amerikèn, Core Group, epi Ariel Henry kòm maryonèt yo, epi avèk yon ekip tchoul k ap fè mesaj yo pase. Men m konnen ke pèp la ase gran, m panse ke pèp la grandi, pèp la konprann. Sa w di a ou gen rezon. Pèp la vle chanjman an. Pèp la anvi chanjman an. Pèp la mande chanjman an. E m di pèp la kwè n. Nan revolisyon an n ap kontinye. N ap etidye lòt estrateji. N ap avanse avè yo. E n ap rive. N ap rive. Yo pa kab tiye tout yon pèp. Yo kab asasinen moun. Yo kab asasinen Arab. Arete Arab jan yo pran l lan. Imilye l. Fè l pase nan tout bagay. Men, le fèt è sèten se ke Arab la se yon gason kanson li ye, l kanpe rèd. E m pale plizyè fwa avè l. E l voye mesaj bay pèp li. Li di, mobilize, kontinye mobilize. Menm si se li pou ta mouri vre. E se sa, e se sa li ye, se sa nou bezwen. Nou bezwen de moun ki konvenki, de gason, de jenn fanm ki konvenki ke kèlkeswa sakrifis la n ap fè l pou Ayiti semèn sa a, nou p ap tann ankò. E sistèm nan nou di l, li mèt peye tout sa l vle, li mèt fè movèz près, li mèt eseye fè dezenfòmasyon, li mèt bay presyon, li mèt met manda pou tout moun. Revolisyon an p ap kanpe. Li pa dwe kanpe, li pa sipoze kanpe. Se sa k fè m mande tout moun, ann kontinye mobilize, ann kanpe, ann fè l pi rèd toujou avè yo. Se konsa sèlman nou ka chanje Ayiti. Le jou ke anbasad yo konprann, ke nou konprann sa y ap fè a, le jou ke lemonn antye konnen ke sa k ap pase Ayiti a, se pa sèlman Ariel Henry, se konplisite tout gwo anbasad yo. Loni egalman, paske Loni konnen ke Ariel Henry pa legal. Loni konnen ke Ariel Henry pa gen okenn lejitimite. Sou ki ribrik ke y ap siyen de bagay nan non Ayiti avèk moun sa yo? Ki bò? Sou ki baz legal? On pèp antye kanpe, l ap konbat on diktati, on vagabon, pandansetan Loni, Lèzetazini, Lafrans, y ap mete bagay wouj pou yo, pou yo mache. Donk pèp ayisyen an pou kont li. Nou pou kont nou. Bagay la di. Guy Philippe, Guy Philippe, imajine w ke nou pou kont nou. Nou pa gen moun avè nou. Epi gen yon moun ki mande nou pou nou fè yon revolisyon pasifik. Nou bloke lari, nou pran lari, nou fè manifestasyon. Pou ki rezilta? Bon, montre pèp la, fè sa yo, montre pèp la, di pèp la, eksplike pèp la sa. Fè sa yo, bloke lari, e fè manifestasyon, rete mobilize. Montre nou la Guy Philippe, 4 sou tab, kòm politisyen. On segonn, on segonn, on segonn, on segonn, on segonn, on segonn. Montre n kòm politisyen, montre m kòm revolisyonè, ou di, ou mande nou pa egzanp, e bloke lari, rete mobilize, fè manifestasyon. Montre n kote li pral bay rezilta. Montre m rezilta aprè sa n ap fè, sa ou mande nou pou n fè yo la. Ou pa wè rezilta a deja, Henry? Montre nou l, tanpri. Mwen se yon gwo jounalis ou ye. Alò, lefètke ou wè gouvènman ak anbasad yo voye asasinen 5 ou 6 ou plis konbyen ajan BSAP inosamman. Pandan ou wè ke nèg yo asasinen yon timoun pandan l sou vant manman l nan Okay, yo ba l yon bal nan tèt, li mouri sou manman l. Lefètke w wè nèg yo ap tiye tout moun sa yo nan Tigwav, nan Wanament, nan Jeremi, nan Wozo, lefètke tout masak sa yo fèt, ou pa wè se pè sistèm nan pè, ou pa wè se revolisyon an yo pè, wi revolisyon an ap mache, se sa k fè yo panike, se sa k fè y ap fè tout dezòd sa. Wi, mobilizasyon an, n ap montre lemond peyi a bloke nan men yo, Ariel p ap ka dirije, n ap montre lemond ke nou pa vle l. Fòk chanjman an fèt. Afè pran anbasad yo panse se yo k ap vin met premye minis oubyen retire Ariel Henry, mete yon lòt tchoul, yon lòt pwopetwèl. Fòk yo konprann ke nou p ap aksepte sa, ke nou p ap pran sa. Se sa k fè m voye apèl sa bay Ayisyen ki ann Ayiti e sitou a dyaspora a. Nan ane eleksyon sa k gen Etazini, jodi a se yon administrasyon demokrat. Malgre ke tout dyaspora a, a 90 pousan pa vle Ariel Henry, malgre tout Ayisyen di yo pa vle nèg sa a nan tèt peyi a, pou administrasyon demokrat sa a ap tolere, sipòte, finanse, òganize, ede Ariel Henry, m ap mande Ayisyen ki renmen Ayiti yo, sivouplè, nou menm ki lòtbò, ki Etazini, nan ane eleksyon sa a, negosye vòt nou an. Ke yo pa panse ke vòt nou an se yon aki l ye, ke se pou yo l ye. Si yo renmen n vre, fòk yo ede lakay nou. Negosye l menm jan Izrayelyen, nèg Izrayèl yo ap negosye l la nan gè yo genyen avèk Palestinyen. Negosye l menm jan Arab yo ap negosye l tou pou Palestin. Negosye vòt nou an. Pa fè okenn moun kado vòt nou, ke nou tèl kote. Non. Yo vle nou vote yo, se kisa y ap fè pou peyi nou. Mwen se apèl sa m voye bay dyaspora Ayiti sou kont yo, nou bezwen yo semèn sa. Nan ane eleksyon sa, sa ou pral di a enpòtan pou nou. Ede nou avèk sistèm sa. Ede nou ak anbasad amerikèn ki refize bay peyi a yon chans. Guy, m pa konn si w gade Lafrik, sa k ap fèt Burkina Faso, sa k ap fèt Niger, sa k ap fèt Mali. E ou mande nou pa egzanp la, n ap fè yon revolisyon pasifik. E èske w kwè, menm si w pa ka, ou pa gen kapasite pou montre nou rezilta pasifik la, paske ou pa ka montre nou l. Non, m pa lo, m pa lo, wi. M ka ba w egzanp de revolisyon pasifik. Non, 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 e pa egzanp non, kòmsi m ta di w, lè w mande nou pou n fè yon revolisyon pasifik avèk pouvwa sa la a, ou pa ka montre nou, être pasifik, ki rezilta l pral bay? Être pasifik pa gen. Wi, mwen di w ki rezilta. Mwen di w rezilta, n ap vin gen yon pi bon Ayiti paske yo p ap kab kanpe. Yo prale. Non, ki jan l prale la a? Kiyès k ap fè l ale? Pou peyi a k bloke, peyi a k mobilize, peyi a k ap mande, dyaspora k ap òganize l, gras dyaspora k ap bay presyon pa l o nivo entènasyonal, nou tout, wi, yo prale. W ap pa, nou renmen wè Ayisyen k ap pran egzanp Boukina Faso avèk egzanp sa a. Ibrahim Traoré gen yon lame, se yon kapitèn de lame l te ye, l gen tout yon enstitisyon ki dèyè do l, ki ame, ki finanse pa Leta, ki ekipe pa Leta. Guy, èske w pa gen anyen ou menm? Ou pa gen anyen? Tande, mwen menm mwen se yon senp sitwayen ki sot fè konbyen tan nan prizon k wè peyi m nan dezòd. E sa m di w, men w pa gen anyen, mwen, men ou pa gen anyen pou goumen a nèg yo. Ou pa gen anyen. Men tande, men tande, Guerrier. M ap koute w, m ap koute w. Wi, m gen yon bagay. Mwen gen yon bagay ki enpòtan. Pèp mwen fè m konfyans. Pèp mwen kwè nan mwen e pèp la konnen ke wout mwen di l la se li k bon. Pèp la konnen tou ke m gen anfas mwen tout yon sistèm. M gen anfas pwopagann, nèg k ap fè pwopagann pou nèg yo, m gen anfas nèg k ap eseye demobilize pèp la, nou gen anfas tout bon anbasad yo, nou gen anfas tout ONG, nou gen anfas yon leta kowonpi jis nan zo. Men pèp mwen kwè nan mwen. E pèp la konnen ke nou p ap ba l manti. E nou pa janm ba l manti. Mwen te toujou di l batay sa a mande sakrifis. M pa t janm di l pa t ap gen sakrifis. Men mwen di l fò l ret mobilize. Fòk nou ret òganize nou. Fò nou rete òganize, fòk nou bloke e n ap jwenn solisyon. Afè w wè nèg ap vin pale dèyè bagay, wi, n ap jwenn solisyon. Èske pa gen plizyè revolisyon pasifik ki fèt nan lemond? Moun k ap pale revolisyon pa konn fèt konsa. Se mwen yo voye bagay François Duvalier ki di wi, men jan yo fè. François Duvalier fè deklarasyon sa yo an 1964, wi. Lè sa l gen 300 000 makout k ap pwoteje l. Li gen tout pouvwa l nan men l depi 7 an, wi. Ibrahim Traoré se yon kapitèn de lame ki gen tout yon enstitisyon k ap bakòp li. Mwen m se pèp mwen sèlman m genyen. Enben Guy, tout moun yo t ap tann ou pou ke n al fè sa w te mande a ki rele kesyon e kesyon Sri Lanka a. Tout moun yo wi yo t ap tann pou yo desann y al fè li. N ap fè l! Se 2 mwa sèlman n genyen depi revolisyon an. Non, men 7 fevriye tout moun mobilize. Dayè peyi an menm te mobilize. Guy ban m di w, Guy, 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 yon segonn, men kesyon pa m nan. Men kesyon pa m nan, Guy, men kesyon pa, Guy, Guy, men kesyon pa m nan. Nou pa fè divèsyon, ou konnen m respekte w, m pa nan divèsyon, ou konnen m dirèk, m pa nan divèsyon. Tout moun wè sa k pase 7 fevriye. Yo tiye, yo asasinen pèp mwen, yo asasinen sekirite m, e mwen menm yo pran m an otaj pandan 3 jou. Pandan 3 jou pou m ap batay pou m soti nan eto. Donk pèp mwen konprann. Donk ann sispann divèsyon an. Bon, mwen konsede w li paske se ou ki te nan sitiyasyon an. Mwen konsede w li tou paske w estime ke ou pa t metrize kesyon an. Ou pa t metrize bagay sa ou te vin fè Pòtoprens lan, ou pa t, ou pa t. M pa di m pa t metrize anyen, ann pa met mo nan bouch mwen. Mwen di w ke m pa t panse ke nèg yo t ap rive nan eta sa. Enben, jisteman, se sa wi, sa vle di ke gen de aspè ou pa t metrize. Non, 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 nou pa t panse. Nan listwa peyi a, nou pa janm jwenn yon gouvènman ki osi sadik e kriminèl ke sa. Ki aksepte pou l vin touye moun, pou l fè yo rantre nan yon twou. E nou pa t janm rive nan yon stad kote pou anbasad yo klèman. Jodi a, lontan, moun te kab vin defann anbasad yo ann Ayiti. Men kounye a, pa gen yon sitwayen serye ki ka di ke anbasad yo pa konplis nan sa k ap fèt ann Ayiti a. Pa gen yon moun ki ka di l, amwenske se yon tchoul. Guy, le 8 février, dan Radio Caraïbes, ou fè yon deklarasyon kote ke ou te anonse ke batay la pral chanje faz, n ap pran de pozisyon. Fòk li chanje faz. E l ap chanje faz. Ou anonse. E m p ap diskite l, m p ap diskite l la avè w. Ou anonse nan Radio Caraïbes ke bagay la pral chanje faz, kounye a se chak kote n rive n ap tou pran pozisyon yo, chak kote n rive n ap tou pran zòn yo, n ap tou fèmen zòn yo, n ap tou vewouye yo. E èske ou toujou kenbe deklarasyon sa a? Gen estrateji, mwen gen nouvo alye, m gen nèg m pale avè yo, nou chita pale avèk anpil zanmi, nou gen estrateji. E se m pa abilite, yo pa di m ke m kab pale de estrateji a jodi a, m p ap kab pale l avè w. Men m ap di w ke nou fè anpil efò, nou fè anpil wout depi 7 fevriye sa a, e nou gen anpil nouvo alye. Nouvo alye sa yo, yo tout antann ke revolisyon dwe pasifik. Yo tout antann ke se mobilizasyon. Omwen yo antann ke fòk gen mobilizasyon pou nou chanje estrikti leta sa a. Yo tout aksepte avèk fèt ke leta a malad. Ke fòk nou chanje estrikti leta sa a pou nou pèmèt pèp nou viv pi byen. Omwen yo tout admèt sa. E yo tout admèt tou ke fò n travay pou entegrasyon total dyaspora Ayiti a nan zafè Ayiti. Gen de moun ki kritike mouvman revolisyon an ki ta dwe gen anpil fòs nan depatman Grandans. E pa egzanp, gen moun ki toujou di, on pwojè pilòt, pa egzanp, on pwojè pilòt pou Grandans, ke yo te anonse ke y ap fèmen biwo, e Grandans reponn a kesyon an, vil Jeremi reponn a kesyon an, plizyè komin reponn a kesyon an, men pi gwo kou moun yo pral pran, se lè ou te anonse ke yo p ap ka chanje katèl, yo p ap ka mete nouvo delege, e yo fè l, epi moun yo konstate, pa egzanp, gon silans absoli ki fèt de ou, youn nan moun ki repite ki gen kontwòl depatman Grandans lan. Èske ou ka konsidere pèdi ke nou pèdi Grandans lan, jan lapolis ap bay presyon la, èske pèdi nou pèdi Grandans lan an tèm de revolisyon se yon echèk li ye pou ou? Kouman ou ka kalifye sa? Non, li pa yon echèk. Mwen se yon lidè responsab. M p ap voye pèp mwen al mouri konsa. E m pa vle tou pou revolisyon an vin yon revolisyon ki tonbe nan vyolans. Paske tout sa y ap fè, y ap trennen m pou m al nan vyolans. Ou konn poukisa y ap trennen m pou l al nan vyolans? Paske nan vyolans lan se 2 jan l ap fini. M ap pran pouvwa a, m pran yon pakèt komin, nou atake plizyè kote, plizyè baz, lapolis vin eseye kontwole sitiyasyon an, nou tire ak lapolis, epi pa egzanp nou pran pouvwa a. O meyè dè ka nou pran pouvwa a. Kounye a entènasyonal la ap tou gon epe sou tèt mwen pou yo di se teworis mwen ye. Men pèp ou avè w, Guy, pèp ou avè w. Men tande, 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 wi men Ayiti bezwen viv. M p ap fè yon bagay pou mwen, m p ap fè l pou Guy Philippe, m vle pou pèp mwen viv pi byen. E si m ap panse fò m mennen pèp mwen nan direksyon k ap pi bon pou li a, m te kab fè l. M te kab fè anpil vyolans wi. Lè sa, avèk kèlke grenn nèg nou t ap jwi pandan de twazan, epi paske anbago sou nou, peyi a antrave, yo jwenn tout ekskiz pou yo montre ke se vagabon nou ye, se kriminèl nou ye, se dwòg dilè nou ye, epi peyi pa kab avanse. Pandansetan, mwen menm, aprè yon de twa mwa, yon 6 mwa nan pouvwa, yo negosye avè nou, nou fè kòb nou, nou fè bè nou, n al viv aletranje. Nou te kab fè l. Men se pa sa ki nan tèt nou, se pa sa ki objektif nou. Objektif nou, se transfòme sosyete a. Objektif nou, se pou gen yon Leta ki pi egalitè. Objektif nou, se pou moun k ap viv nan peyi yo, pou Ayisyen pa oblije ap kouri toupatou, ap pran imilyasyon, ke l Chili, ke l Brezil, ke l Etazini, ke l nenpòt kote. Objektif nou, se pou moun nou, nenpòt kote yo vle, yon jou yo di yo ke yo vle retounen lakay yo, pou yo retounen san kè sote. Se bay Ayiti, se met Ayiti sou ray ke Jean Jacques Dessalines te vle mete l la. Bon, kote gen jistis sosyal. Gon egzanp, pa egzanp, de gang ame k ap bay pwoblèm. Imajine w la, dan Grandans, nan Dezòmo, nan Chanbelan, gang ap monte an veux-tu en voilà. M pran pa egzanp yon komin ou an. Non, pa bliye, pi gwo pwoblèm moun yo se kesyon ensekirite an. Malerezman, pouvwa a pa deside oubyen l de konplisite avèk gang yo pou li pa vle bay rezilta. Men, pa gon ti boukannen tann bouyi ke n ka jwenn, pa egzanp, yon batay kont les gangs armés, notaman sa k tou kole avèk Grandans yo pa, moun yo bezwen yon ti boukannen tann bouyi, yon bagay. Ebyen, se sa, se sa, se sa m mande pèp la, se sa m di pèp la n ap fè. Se pi gwo gang nan n dèyè kraze la a, wi. Gang ki anndan Palè Nasyonal la. Non men ou pap ka kraze l nan Pasifik. Gang ki nan anbasad yo. Se yo k tèt la. Kraze ti piti sa yo, lòt yo ap voye, y ap refè lòt. Y ap voye lòt. Toutotan nou pa eradike sistèm nan, nou pa met gang a kravat yo an eta pou yo pa kab anmède peyi a ankò, se lave men siye atè. Kòman? N ap, oke, al Dezòmo, nou fè yon bagay. Konbyen Dezòmo k kab fèt ankò? Piske gang nan anndan primati a. Piske gang nan li sipòte, ede pa tout gwo anbasad yo. Non, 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 n ap fè travay la byen sèt fwa si. Enben, ann kraze gang primati a. Ban m ba w Guerrier. N ap fè travay la byen sèt fwa. Pa gen nèg k ap mete n devan, pa gen nèg k ap fè n fè erè, pa gen nèg k ap vin fè blan an jwenn kote pou l vin kraze mouvman revolisyon pèp la. Mwen te di l dès le départ, mouvman sa se pou pèp la l ye, se pou pèp la sèlman l ye. Donk n ap kontinye. Mobilizasyon an sipoze kontinye. Fòk li kontinye. Gen sakrifis ki pou fèt, m te di l dès le départ. M konnen gen anpil timoun ki vle al lekòl pafwa, byen ke nou pa mande fèmen lekòl, pafwa lekòl oblije fèmen. Mwen konnen gen machann ki gen ti bagay yo podyab ki bezwen al vann li pafwa. Men se sakrifis ke yon pèp oblije fè pafwa pou li kab asire l ke pitit pitit li kab viv byen nan peyi l, pou l kab asire l ke Ayiti monte sou ray. Donk mwen mande ankò yon fwa Guerrier, pou tout moun k ap tande m yo, konprann bagay la pa fasil, m te toujou di yo sa. Konprann tou ke mobilizasyon an, nou oblije kontinye avè l. Nou oblije kanpe, nou oblije mande jistis pou tout moun sa yo ki mouri mal nan men kriminèl sa yo. E nou oblije denonse anbasad yo, prensipalman anbasad amerikèn, pou konplisite l avèk gang sa yo e avèk leta kowonpi sa a. Guy, ou pale de nouvo alye ke w genyen, èske se lokal oubyen entènasyonal? Mwen toujou di se yon bagay m ap fè pou Ayisyen, mwen, pou Ayiti ak pou Ayisyen. Dabò, fòk mwen gen alye lokal. Nou gen pèp nou, tout moun konnen ke pèp nou avè nou, pèp nou kwè nou. Non, pèp la te deja avè w, l te pwouve w sa. Mentnan ou pale de nouvo alye. Wi, nou pale. Èske alye yo se alye lokal oubyen entènasyonal? Jiska prezan nou gon sèl alyans, yon antant ki la, ki fèt deja, se mwen menm avèk Moïse Jean Charles. Senatè Moïse Jean Charles avè m. Nou antann nou sou kesyon fòk nou kraze sistèm sa e pou nou chanje Ayiti. Pou Ayiti vin pi bon pou tout moun. M an pou pale avèk lòt lidè. Senatè Moïse Jean Charles an pou pale avèk lòt lidè. E nou gen pou n chita avèk tout ankò. Nou gon plan deja. Nou gon pwopozisyon de sòti de kriz. E jodi a ankò, maten an m pale ak senatè Moïse pou nou pwopoze l, pou nou bay lanasyon l, pou nou prezante l devan lanasyon. Pou nou di lanasyon, men ki wout nou panse ke si nou pran, nou kab chanje Ayiti a, nan tout baz li, tout estrikti li, pou l vin pi bon pou tout pitit li. E n ap prezante l byento bay nasyon an. Antouka, 2 moun ou di la, ou menm avèk Jean Charles Moïse, ban m fè yon rapèl pou ou, e avan ke m ba w tan pou w pase mesaj la a peyi a, ban m fè yon rapèl. Jean Charles Moïse te fè yon deklarasyon, li klèman l di ke kraze peyi an nèt, epi apre n ap rekonstwi l. Se kanmenm yon fòmil pou ke yo te jete Ariel, mwen konsede Moïse Jean Charles sa. Fòmil pa w la, se te pase vizite nèg yo, pèp la devan, pèp la avèk ou, e ajan BSAP, de polisye serye, y ap rejwenn nou, de militè serye, y ap rejwenn nou, epi pase wè nèg yo, pase nan primati pou nou wè yo, menm jan Sri Lanka te fè l la, sa vle di ke rantre nan primati a met Ariel deyò, tou de mouvman sa yo sanse echwe. E la jodi a. Non, yo pa echwe, yo gon poz. Yo retade, yo retade si m ap mete mo a konsa. Yo retade, egzakteman, yo pa echwe, y ap fèt. Yo retade, pa gen pwoblèm. E ou di ke y ap fèt. Kounye a, on parle de révolution pacifique. Menm si ou pa rive montre m ke pasifik la, pou konbyen tan nèg sa yo ap fè, pou konbyen tan. Ben kounye a, peyi ap tande w Guy Philippe, le message de ce soir, se kisa l ye? M ap remèsye pèp ayisyen an dabò pou fòs li, pou detèminasyon l, pou kouraj li. M ap di yo mèsi anpil. M konnen ke yo fè anpil sakrifis pou yo kenbe mobilizasyon an, malgre ke Leta sa a debloke dè milya de goud pou l ap eseye achte moun, achte konsyans. Pèp la toujou kwè nan mouvman l. Pèp la vle revolisyon l. E nou di yo, yo mèt kwè, y ap jwenn chanjman an. Gen moun k ap batay pou yo jwenn chanjman an. E si nou vle, si nou detèmine, si nou pa pran presyon, si nou pa kite moun jwe nan tèt nou, n ap rive, n ap jwenn. Pou polis nasyonal la, m ap di polisye yo, sonje poukisa yo polis nasyonal. Ki se ki wòl yo? Se pwoteje ak sèvi pèp la. Se yon wont jodi a la pou mwen enstitisyon ke m te kòmandan ladan l lan, pou l vin tounen yon milis politik. Malgre ke nou tout konnen ke sa y ap fè a l pa bon, se pa tout. Men moun ki deyò yo, paske gen anpil ki pa dakò, gen anpil ki anvi revòlte, gen anpil ki anvi chanjman an. Men lè yo pa di anyen, yo kite vagabon yo, salon yo ap fè dezòd la. M ap di yo pa bliye sa k te rive lame Dayiti. M ap di yo pa bliye ke lè blan ap mare nèg militè ayisyen, pèp la te kanpe l ap bat bravo. Dènyèman nou wè yon egzanp ke yon nèg tiye yon SWAT team, nou wè kòman pèp la al li mesaj anba pòs yo pou wè jan pèp la kontan. jan l ap bat bravo. Pa kite enstitisyon an fini konsa. Ede pèp nou. Pèp nou bezwen nou. Se pa gouvènman Ariel k ap fè polis la rete. Se pèp la k ap fè enstitisyon an vin pi fò chak jou lè l gen konfyans nan nou. Donk polisye yo sispann tire sou pèp nou. Sispann fè krim pou mesye sa yo. Sispann tiye pitit nan men manman yo. Mesye, sispann bay gaz chak fwa 10 moun reyini. Paske on jou tout moun ap peye sa yo fè. E pou mesye lajistis k ap bay manda, arete Arab la, imilye l, nou gen pou n reponn. On jou n ap reponn devan pèp la. Li kab pa jodi a, li kab pa demen, men n ap reponn. Pa gen moun k ap bliye non. E lè sa a, n p ap ka ap di se lòd yo te ban n fè yon bagay ilegal non. N ap reponn. N ap reponn kanmenm. E m di pèp la, ann kontinye mobilizasyon an. Silvouplè, pou peyi a, pou tout bagay nou, pou zansèt nou, pou pitit nou, ann kontinye mobilizasyon an. Nou reziyen nou pou n fè sakrifis, pou n chanje Ayiti. Paske n pa ka kite Ariel Henry nan figi moun la. Nou pa ka kite sistèm sa a nan figi moun la. Pou Ayiti nan eta l ye la. Pou timoun nou yo nan eta l ye la. Pou pèp nou toupatou se imilyasyon. Li lè pou sa chanje. N ap chanje l. E se nou k pou chanje l. Ane sa a. Silvouplè, ann kontinye avèk mobilizasyon an. Ann kontinye kanpe. E pou n di yo wi, yo kab asasen, se vre, men yo pa ka touye tout yon pèp. Mèsi. Mèsi Guy, à bientôt. E te Guy Philippe ki te ansanm avèk nou. E ban m eksplike n tout lè m ap fè entèvyou a, genyen m pral fè, m pral.